Bonjou tout zanmi m yo. Byenvini sou JD Show. Kòm nou konnen li, JD Show se yon ti pale cho cho sou devlopman Ayiti pou Ayisyen. Jodi a, m pral reponn ak kesyon sa. Kòman nou ka fè pou ke nou devlope Ayiti pou Ayisyen? Kesyon sa a gen ladan li yon lòt kesyon souzantandi. Poukisa, malgre tout bèl plan ke yo fè pou devlope Ayiti, e Ayiti pa janm devlope? Kisa k fè sa? Pou n konprann rezon ki fè ke Ayiti pa devlope, pou n konprann pou ki rezon ke plan sa yo ke yon pakèt moun ki trè konpetan yo fè pou devlope Ayiti, yo pa janm ka fonksyone. Mwen te ka pran egzanp yon kay k ap konstwi. Si w ap konstwi yon kay, ou pa mete fondasyon ladan l, ebyen se lave men siye atè. Paske si w pa gen fondasyon, nenpòt ki ti van ki pase, nenpòt ki ti siklòn ki ta pase, yon ti tranblemandetè, nenpòt ti goudougoudou ki pase, y ap jete kay sa a. E se sa k fè ke nou ann Ayiti, menm si ke nou fè yon ti pa ann avan avèk yon seri de plan ke yo fè pou peyi a, peyi an fè yon ti avanse, aprè kèk tan ankò, li tounen dèyè. Paske plan sa yo, yo pa prevwa solidifye fondasyon peyi a. Donk, pou ke nou devlope Ayiti, nou bezwen devlope yon plan ki gen yon fondasyon, nou kapab di ke se yon plan ki chita sou ranfòse fondasyon peyi a. Toutotan ke nou pa gen yon plan ki solidifye, ranfòse fondasyon peyi sa a, ebyen, nenpòt ki plan nou fè pou nou devlope peyi a, li p ap mache. Nan tout peyi serye, lè pa egzanp y ap konstwi yon kay, kòman yo fè sa? Nan yon peyi serye kote ki gen règ pou yo pwoteje lavi moun, kote ke gon seri de règ ki di kòman pou yo konstwi yon kay, ki kote yo dwe konstwi kay sa a, yo toujou chèche yon achitèk ki fè yon plan pou konstwi kay la. Lè achitèk lan fin fè plan sa a pou l konstwi kay la, li chita avèk enjenyè a pou l gade yon seri de ti bagay, èske sou plan teknik y ap ka reyalize yo. E si gen yon seri de ajisteman ki dwe fèt, achitèk lan chita avèk enjenyè a, li fè ti ajisteman sa yo. E lè l fin fè plan sa a, chita li dakò avèk enjenyè a, yo bay yon kontremèt, yon antreprenè, kontra pou li konstwi kay sa a. Men ou ta imajine ke antreprenè sa a, avèk tout bòs k ap travay avèk li yo, yo deside pa swiv plan sa a. Si chak moun k ap travay avèk antreprenè sa a, yo deside fè sa yo vle, ebyen kay sa a p ap janm konstwi. E menm si l ta konstwi, li p ap janm nan gou moun ki te bay achitèk lan kontra a. Paske yo pa swiv plan sa a. Ebyen, se menm jan an tou, si nou vle konstwi yon Ayiti pou Ayisyen, nou bezwen fè yon plan ki chita sou fondasyon sa a. E se fondasyon sa a ke nou pa janm jwenn nan plan y ap fè pou yo devlope Ayiti yo. Donk, plan sa a, ki sa l ta sipoze genyen ladan l? Mwen ta pwopoze yon plan ki se yon potomitan twa faz. Plan pou devlope Ayiti a, mwen ta pwopoze yon potomitan ak twa fas, kòm ilistrasyon pou plan devlopman yon Ayiti pou Ayisyen. Kisa plan sa a gen ladan l? Lè w ap fè yon potomitan, nou konnen potomitan kisa l ye. Potomitan an, ou bezwen konn ki materyo ou pral mete pou fè potomitan sa. Ebyen menm jan tou, pou nou devlope Ayiti, nou bezwen kòmanse pa idantifye ki jan de Ayisyen ke nou bezwen nan peyi a. Sa vle di, nou pral defini idantite Ayisyen an. Kisa ki karakterize yon Ayisyen? Nou dwe kòmanse pa defini moun k ap viv ann Ayiti yo, ki jan yo dwe ye, ki karakteristik yo dwe gen lakay yo, ki jan de atitid ke yo dwe genyen, ki jan de konpòteman ke yo dwe genyen. Lè sa a, w ap defini idantite ayisyen an, sa vle di ke se yo menm ki pral fòme poto mitan sa a ki se pèp ayisyen an. Paske se chak grenn moun ki nan sosyete an, se ansanm yo pral fòme yon pèp, yon nasyon. Men an nou wè twa lòt bagay ki se twa fas poto mitan sa. Premye fas lan, li dwe konsyans kolektif pèp ayisyen. Konsyans kolektif lan, se nanm yon pèp. Se valè, se prensip ki gide pèp sa. E se prensip sa yo tou, lòske nou gen pwoblèm nan mitan nou, ki pral fè nou chita ansanm, pou ke nou chita men nan men nan men, pou ke nou ka rezoud pwoblèm ke nou genyen nan peyi a. Yon konsyans kolektif, se nanm yon pèp. Se li ki pèmèt pèp lan chita ansanm pou yo rezoud tout pwoblèm ke yo genyen, pou yo konstwi sosyete a, pou yo devlope sosyete a. Nan yon lòt videyo, n ap gen pou nou vin chita pale sou konsyans kolektif la, pou ke nou detaye kisa nou kapab mete nan konsyans kolektif ayisyen an e kòman nou ka konstwi konsyans kolektif la. Men pou lenstan, n ap just konnen ke premye fas nan poto mitan sa a, se konsyans kolektif ayisyen an pou ke nou devlope. Se li ki pral fè nou chita ansanm lòske nou gen pwoblèm antre nou, pou ke nou rezoud pwoblèm yo e pou ke pwoblèm yo, yo rezoud nan enterè peyi a. Dezyèm bagay ki genyen nan poto mitan sa, dezyèm fas la, se sa nou rele yon seri de lidè transfòmasyonèl. Yon seri de lidè transfòmasyonèl k ap benyen nan konsyans kolektif sa, e yo pran, yo tèlman konnen konsyans kolektif sa byen, yo ka gide tout lòt moun yo pou yo devlope, pou yo benyen nan konsyans kolektif sa, pou ke yo naje nan konsyans kolektif sa, pou ke konsyans kolektif sa vini chè mèt yo e mètrès yo. Lè nou di se yon seri de lidè transfòmasyonèl, se yon seri de lidè ki pral mennen peyi a vè transfòmasyon ke nou swete a. Lidè sa yo, se yon seri de lidè ki gen vizyon de jan bagay yo dwe fèt nan peyi a e yo kapab mobilize moun, mobilize resous pou ke yo kapab reyalize vizyon sa a ke yo genyen an. E lè yo fin mobilize resous yo, yo ka ede moun sa yo vin gen konfyans nan tèt yo, ke yo se moun menm jan avèk tout moun, ke yo ka reyalize nenpòt ki bagay ke yo vle nan sosyete a. Donk, lidè transfòmasyonèl sa yo, yo pral gide moun yo, non sèlman pou yo antre konsyans kolektif sa a nan fon kè yo, men pou ke yo ka aplike prensip sa yo nan vi yo chak jou. Kounye a, ann pale de twazyèm fas potomitan sa a. Twazyèm fas potomitan sa a, li gen yon seri de zak, yon seri de aksyon ki chita sou satisfaksyon pèp ayisyen an. Satisfaksyon bezwen pèp la, bezwen popilasyon an. Nan yon videyo nou te fè, nou te pale de yon seri de bezwen ke pèp la li menm li genyen pou nou fè efò pou nou satisfè yo. Lè m t ap pale de sa, gen yon moun ki te ban m yon feedback, li di m ke bagay sa yo, se yon seri de ti bagay payaya yo ye, nou pa bezwen bagay sa yo. Men si ti bagay sa yo se yon seri de ti bezwen payaya ke yo ye, poukisa nou pa ka satisfè yo jodi a? Pou nou bay pèp lan manje, pou nou bay pèp lan kote pou l dòmi, pou nou bay pèp lan rad pou yo mete sou yo. Donk si ke nou pa ka reyalize ti bezwen sa yo ke nou di se yon seri de ti bezwen payaya, sa vle di ke nou menm tou nou payaya, nou pa ka rezoud bezwen sa yo. Donk, nou di twazyèm fas nan potomitan sa a, li dwe se yon seri de aksyon ki baze sou satisfaksyon bezwen pèp ayisyen. Si nou pran 4 eleman sa yo ki gen nan potomitan an, nou pale de defini yon idantite pou Ayisyen an, konstwi konsyans kolektif la, fòme yon nwayo de lidè transfòmasyonèl ki pou kondwi chanjman nan sosyete a, e tout chanjman yo dwe se yon seri de aksyon pou satisfè bezwen popilasyon an. Si nou gen 4 bagay sa yo, nou kite 4 bagay sa yo, yo gide tout aksyon n ap poze nan sosyete a, ebyen, sa ap ede nou devlope sitou konsyans kolektif lan ki pral fè nou travay ansanm pou ke nou reyalize yon seri de bagay ekstraòdinè nan sosyete sa. Si nou reyalize, nou entegre 4 eleman sa yo nan tout sa n ap fè, pa egzanp, chak pati politik genyen yon plan devlopman nasyonal, e nan plan devlopman nasyonal sa a, yo teni kont de konsyans kolektif la, yo teni kont de fòmasyon seri de lidè ki kapab afiche prensip, valè ki nan konsyans kolektif la. Yon seri de lidè ki kapab gide Ayisyen yo pou ke yo afiche karakteristik yon Ayisyen, yon moun k ap viv ann Ayiti. Yon seri de lidè k ap poze yon seri de aksyon pou satisfè bezwen popilasyon an. Bagay sa yo, yo sipoze entegre l nan plan nasyonal devlopman. E pati politik ki vin pran pouvwa, li pral genyen pou l aplike plan nasyonal devlopman sa. E 4 bagay sa yo tou, yo dwe entegre yo nan plan estratejik k ap gen nan ministè yo. Tout ministè ki pral genyen nan gouvènman, yo dwe gen yon plan estratejik. E nan plan estratejik lan, yo dwe lese valè sa yo, prensip sa yo enfliyanse yo. E nou te kapab ale pi lwen nan yerachi an, pi ba nan yerachi an. Lè yo fè yon plan estratejik operasyonèl, fòk yo kapab entegre eleman sa yo tou nan plan operasyonèl. Donk, 4 eleman sa yo ke nou mansyone la a, se 4 eleman ki fondamantal pou ke nou kapab konstwi Ayiti. Si nou pa gen 4 eleman sa yo, kèlkeswa plan ke n ap fè pou nou devlope Ayiti a, l ap difisil pou ke nou aplike l. Pou m pa di l l ap enposib. Kidonk, pou nou devlope peyi an, pou nou poze fondman pou peyi sa a li devlope, nou bezwen yon potomitan bwa fas. Potomitan gen nan potomitan materyo nou konstwi potomitan ki se chak grenn moun nan sosyete a ki dwe defini idantite yo. Dezyèmman, nou dwe gen yon konsyans kolektif. E nou dwe gen yon seri de lidè transfòmasyonèl ki ap naje nan konsyans kolektif sa. E lidè sa yo, avèk tout lòt moun k ap swiv yo, ap poze yon seri de aksyon pou yo satisfè popilasyon an. Se konsa, n ap arive konstwi yon Ayiti pou Ayisyen. Konsa, men nan men, n ap konstwi yon Ayiti pou ke tout Ayisyen ka viv libelibè. Èske w renmen videyo sa? Si w renmen videyo a, m mande w pou ba l yon ti like. Si w pa renmen l tou, kòmante, bay pwendvi w, avèk respè, byen si. Pa bliye, youn di lòt, jou a rive pou ke nou fè yon Ayiti pou Ayisyen.